Nan peyi ki devlope, pwodui oubyen rekòt ki fèt avèk angrè òganik lan ki se konpòs la, li menm li pirman natirèl, yo pa vann li sou menm mache avèk pwodui ki fèt avèk angrè chimik lan, paske sa ki fèt avèk angrè chimik lan, li pa twò bon pou sante w. Li vann mwen chè. Sa ki fèt avèk pwodui òganik lan, li vann sou yon lòt mache, men li vann pi chè, malgre l pi piti, men w ap jwenn moun ki achte l paske yo konn enpòtans li, li bon pou sante. Ebyen, kounye a, yon fwa se nan menm mache w ap ekoule pwodui a, w oblije mete angrè chimik, paske sa w ap chèche a se rantabilite. Bon, si jiska prezan ke m panse si moun yo te kapab jwenn yon mwayen pou yo te kapab fè yon mache espesyal pou moun k ap vann pwodui ki pirman natirèl yo, li t ap bon. Men annatandan, toutotan poko ka gen sa, moun yo p ap ka kiltive avèk konpòs oubyen pwodui angrè òganik lan, ap toujou itilize angrè chimik lan. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de a ki lè e ki kote w ap gade videyo nou yo. Byenvini yon lòt fwa sou chanèl la. Ou menm ki pa t ko abòne, ou menm ki tonbe sou chanèl la yon premye fwa, se moman pou w abòne avèk nou. Ou menm tou ki te abòne deja, se moman pou w pataje videyo nou yo, kòmante, like, e pou w kapab fè plis moun wè videyo nou yo. Jodi a, nou pa vin prezante yon plant ki an vwa de disparisyon. Nou pa vin prezante yon pyebwa ki nan patrimwàn kiltirèl nou oubyen istorik nou. Nou vin rankontre avèk yon jèn gason, yon nèg kouray, yon nèg vanyan ki ka travay, ki gen kouray pou l travay, ki vle ede peyi l. Ann ale, nou pral rankontre avè l. Oh, patwon. Monchè, nou vin wè w wi la. Paske nou konnen jaden nèg lakay li, la fè jaden chache wè w menm. Jaden fè moun jaden an. Oh, e se sa m wè, sa k pase, sa k pase? Moun jaden, moun jaden. Monchè, m konstate ke anpil de gwo travay m wè w fè la, men m wè w fè pèt. Men avan nou kòmanse, fanatik yo bezwen konn ak ki moun y ap pale wi la. Bon, mwen menm non pa m se Jean Marie Auguste. M ap salye tout fanatik k ap gade, tout fanatik ki sou chanèl la la k ap gade videyo sa nou al fè la. M salye yo. Ok. E wi, monchè m vin la, pandan m ap pase mwen wè yon gwo travay ap fèt, mwen wè anpil pepinyè, yo mwen mande, yo di se pou yon jèn gason, monchè m chèche rankontre avè w la, m wè se vrèman vre se yon jèn ti bway ki gen foug, ki gen kouray pou l travay, men m ap swiv avèk anpil regrè, men mwen wè pepinyè a, anpil te pèdi, sa k pase, nou pa t nan moman lapli? Chè pepinyè la, premyeman nan moman lapli a la, nou te simen 6 liv zonyon la. Ok. 4 liv pwawo. Lapli a pase, li pèdi plan nèt. Nou rebat tè a. Nou simen l, m bat tè a, mwen achte 5 liv zonyon ankò. Mwen simen avèk 3 liv pwawo. Mwen simen. Kounye a la, m pa t konn si te pral gen travay nan kannal. Nan menm jou mwen simen plan, se menm jou a m tande te gen travay nan kannal, yo tou koupe kannal. Ou pa jwenn dlo pou mouye? M pa jwenn dlo pou mouye semans lan. Mwen simen li mèkredi, mwen jwenn yon ti dlo pou mouye jis nan samdi. Ok. Nan samdi a mwen fin mouye l, li te fè yon ti senye lapli nan apremidi. Yo tou koupe kannal la ankò, mwen vin mouye l jis nan madi. Ok, ok. Se yon plan la, mwen mèt di w mwen mouye l 2 fwa. 2 fwa sèlman pou anvan l leve? Pou l leve, 2 fwa se mwen mouye l, li leve. Kounye a, pandan li fin leve a, mwen te jwenn ti dlo, mwen mouye l, an apre sa yo tounen koupe kannal la ankò. Se yon dènye lè, lè m wè plan pral pèdi vre, oblije mete grenn nan mouda, bon, oblije m pran sans. Menm lè w te di gon yon faz ki rive w dwa ou vin pase l dèyè pye w. Oh! Ou pa ka rete dou. M pa ka rete ankò, lè m pa ka sipòte ankò, met grenn nan mouda m al dèyè kannal la. Chè anlè m rive nan gwo pale anpil, gwo pale anpil, m fè yon fason m lage dlo a, m vin mouye l. Bon, kounye a la yo te vin pran yon lòt teknik, chak 3 jou, 4 jou yo bay dlo a. Ò, yon bagay ki ta dwe mouye chak jou, kounye a pou w ap mouye l 3 jou, 4 jou. Men, Bondye mwen ki vin sove m avèk semans lan, ki fè l pa pèdi nèt, se paske lè m te simen l la, m pa t simen l a angrè, se a konpòs m te simen l. Si m simen plan ak angrè la, l te boule nèt. Ebyen, pandan w ap pale de pa t simen angrè, te simen a konpòs, mwen, esplike fanatik yo tout pwosesis ou itilize nan plan, depi nan preparasyon sòl la pou rive la. Esplike fanatik yo pwosesis yo non. Bon, premye pwosesis, Premye pwosesis pou m simen plan, se chari mwen, mwen fè chari, chari tè a mwen. Ok, ou fè l avèk chari dabò? Wi. Chari a te fè yon premye fwa, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa. Ok, ok. Apre sa mwen, mwen vin pran vo m. Ou prepare lagrou ankò apre chari a? Wi, kounye a mwen leve lagrou. Kounye a la, m te simen konpòs la ladan l. Apre yon 3 jou, mwen vini mwen simen. Lè m ap simen konpòs la, mwen trase l. Ok, ok. Mwen trase l, mwen simen, mwen met konpòs la. Apre yon 3 jou, mwen vini, mwen simen powo a. E zonyon an, sa yon zonyon li ye. Mwen simen zonyon an sou li. Apre sa, pou pran ti tè fen, kote ti tè a pi fen, w ap kouvri, pou nou kouvri semans lan. Ok. An apre sa ankò, nou wouze l. Bon, nan la mwen m pa t gen dlo. Mwen oblije pa wouze l. Mwen oblije met pay la sou li san wouze. Pandan m met pay la sou li san wouze, m pa jwenn dlo pou m mouye l ankò. Li oblije ret la, fomi ap manje l. Wi, paske grenn, sitou pou zonyon, nan di fanatik yo, mwen menm tou m konn travay, m konnen zonyon se yon grenn e fomi manje anpil, krikèt manje atò sourit manje grenn zonyon, m pa konn se paske l dous. Ou gade kò w pou wè kòman w wè plan an ap mouri. Egzakteman. Monchè, m wè ak ti zouti sa a, li trè enterese m, bon, m vin la m vin w ap travay avèk li. E ki itilite zouti sa nan pepinyè a menm? Bon, ou konnen jou an jou, tan modèn frè m, jou an jou moun yo fè yon fason. Aletranje gen machin, mwen pa gen machin. Yo fè yon fason pou mwens redi. Sa di sa, zòt si m te jwenn ti bwa, m t ap moutre w. M moutre w kòman n te konn fè lontan. Nini, lontan la, menm lè w wè tout peyi sa la, sa w achte moun, w achte moun avè w, ou ap fè l konsa la, min. E konsa w te konn fè l. Pou bine l. Ou konprann? Ok, ok. Fè l konsa pou defoule tè a. Ok. Kounye a, pa rapò a sa la, sa vin byen fasil la, min. Ou pa bese jan w ta dwe bese. Bagay ki byen fasil, ou konprann? Waw, gade yon bèl metòd. Ou wè l? Men kounye a la ou oblije pran raje avan w fè l. Wi, ou pran raje avan. M te oblije pran raje avan. Bon, kounye a la, wè plan la, se yon plan ki ta dwe mouye. Bon, se fèt talè a kannal la vini. Ok. Se fèt talè a kannal la vini, wi, p ap ka gentan mouye l. Demen si Bondye vle, m pral oblije fè yon fason la pou m mouye plan. Paske l vrèman mande mouye. Ò, m pral oblije fè yon fason la pou m mete yon ti angrè ladan l. M pral mouye la, m pral mete yon ti angrè ladan l. Chimik tou, paske m te tande w pale de konpòs. M te fè l a konpòs. Ok. Men pa rapò a soufri vin soufri pou dlo a, oblije fò m oblije mete yon ti angrè chimik ladan, jis pou l ka devlope. Paske jan de jaden sa ou pa ka fin fè konpòs nèt, w ap fè defisi ladan l. Nan peyi ki devlope, oubyen rekòt ki fèt avèk angrè òganik lan ki se konpòs la, li menm li pirman natirèl, yo pa vann li sou menm mache avèk pwodui ki fèt avèk angrè chimik lan, paske sa ki fèt avèk angrè chimik lan, li pa twò bon pou sante w. Li vann mwen chè. Sa ki vann avèk, sa ki fèt avèk pwodui òganik lan, li vann sou yon lòt mache, men li vann pi chè, malgre li pi piti, men w ap jwenn moun ki achte l paske yo konnen enpòtans li, li pi bon pou sante. Ebyen, kounye a, yon fwa se nan menm mache w ap ekoule pwodui a, w oblije met angrè chimik, paske sa w ap chèche a, se rantabilite. Ok. Bon, jiska prezan ke m panse, si moun yo te kapab jwenn yon mwayen pou yo te kapab fè yon mache espesyal pou moun k ap vann pwodui ki pirman natirèl yo, li t ap bon. Men annatandan, toutotan poko ka gen sa, moun yo p ap ka kiltive avèk konpòs oubyen pwodui angrè òganik lan, ap toujou itilize angrè chimik lan. Ebyen, la a, Jean Marie, m wè w gen anpil pepinyè, yon jèn gason a flè daj k ap fè gwo toto travay sa a. Pepinyè anpil se vre, men kounye a, èske w ka di nou ki bò, ki kote w jwenn, ki kote w jwenn, ki sous finansman ke w genyen ki fè w fè travay sa yo? Monchè, pou byen di w, premye sous finansman, se pa premye jaden m fè. Se pa premye jaden. Non, ou abitye travay. Mwen, m abitye, se yon jaden mwen fè anpil fwa. Men m pa bezwen retounen jis a zewo pou m pale w kòman m te konn fè jaden. Men m ap pran, m ap pran, bon. M ta pale w li twò bèl, kòmansman fè jaden m tèlman bèl, fò m ta pran. Monchè, ban moun yon ti rale tou kout. Ti kòmansman. Ti kout, paske si w di l bèl, apre menm tou yo ap anvi konprann wè yon ti bagay. Ti kòmansman, se yon bagay m ap fè lontan. Premye ti jaden m fè, se nan rache pwa mwen te ye avèk mari m, m toujou di fanatik yo sa. Li te ban mwen yon 6 vè pwa. Li te ban mwen ti pwa, men lè m vini l fè 6 vè. 6 vè a, papa mwen ban mwen yon ti moso tè. Yo pa t konn mare, yo pa t kote l te a, yo pa t konn travay li. M ale m pran ti moso tè a, mwen fouye l, mwen plante 6 vè pwa. 6 vè pwa, nan la pwa te konn donnen, kounye a pwa pa vle donnen ankò. Nan la kwè fò m te jwenn nenpòt 4 mamit pwa avèk 6 vè pwa. Men depi lè a mwen tou pran fil. Mwen lage nan travay tè. Mwen lage nan travay tè. Yo konn di zonbi goute sèl. Li pa mande rete. Li pa mande rete. Se nikman sot lekòl, Lè m sot lekòl, m gen dwa, grangou a gen dwa fè m pa ka etidye, men pa pou travay, lè m kote m grangou m ap travay pa etidye. Paske depi m sot lekòl la, m chanje bèt mwen, m kouri, fò m kouri al fè yon ti travay avan, pou m gentan vini pou m etidye. Ok, ok, sa vle di ou se yon nèg ki kwè nan travay tè. Wi, pou mwen fè ti jaden. Ou te jwenn paran w ap travay tè? Wi, mwen te jwenn tout moun, tout moun lakay mwen. Lakay ou nan travay tè, alò se sa ki motive w. Papa, manman, tonton, gran frè, tout moun, tout moun alantou a. Ok, ok. Men jaden sa la, jaden sa pou m fè la, mwen te gentan fè yon bèl defisi nan tè a. Premyeman, mwen te kòmanse, mwen te simen tomat, m te gen ti tomat, pwavon mwen te pike. Mwen te, tanpèt Melissa pase l pèdi tout. Ok. Fò m te pèdi plis ke 100 000 goud nan jan de jaden sa yo m pale a. Ok. An apre sa ankò, mwen retounen simen plan semans zonyon ankò. E sa, lapli a tounen ankò, li m pèdi semans yo. Oblije, lè w fè yon ti jaden, oblije fè yon ti ekonomi. Kounye a la, lè m te fin pèdi premye jaden an nan tomat avèk pwavon an, m te pèdi yo, m oblije ale, te gen yon bèf, mwen vann li, m achte plan. Mwen simen l, li tounen pèdi ankò. Alò, ou vann bèf la, ou simen yon premye zonyon ki te pèdi? Non, men se te, non, tomat la kòb pa m mwen te fè l. Ok, ok. Se te kòb mwen te genyen. Ok. M te fè jaden m, li pèdi. Mwen oblije vann bèf la, m achte zonyon an, avèk po a, mwen simen l, li pèdi. Ok. Li pèdi. Sou yon lòt ankò, mwen retounen vann, bon, avè l m ap debat kounye a la. Sa vle di an fonksyon pou rive la, nan limit nou ka wè nou la ak plan sa la, sa vle di an fonksyon de sa ou di m la, ou vann 2 bèf. Wi. E m poko fè anyen la ditou. Pa rapò a kòb ki gen pou depanse la, kòb poko depanse ditou. Wololoy. Men semans sa ou fè a. Fò n mache pou n wè semans lan. Wi. Se lè m di moun yo semans lan pèdi, bon gen de kote la moun yo ka wè l. Ka wè semans lan la ki vrèman pèdi. Sa w konnen koz li pèdi toujou. Sa k fè semans lan plis pèdi, pa gen dlo. Lè m resi jwenn dlo a, se pa kawozwa mwen wouze l. Se dlo mwen oblije lage. Ok, ou lage dlo anba l. Mwen lage dlo anba l. Men si e kawozwa plan pa t ap pèdi konsa. Se lè w jwenn dlo a, si w mouye l ak awozwa, demen w p ap jwenn dlo. Ni m ap fin mouye l la, m fè 3 jou, m pa ka jwenn dlo pou mwen mouye l. Ok. Lè w tranpe l la, tè a kenbe, fè plis tan kenbe fré. An menm tan, se yon maladi li ye. Yon maladi li ye. Se fè sa fè mwen pèdi plan. Men malgre sa, mwen panse, m ap byen mete yon ti bagay kanmenm. Bon, la nan limit ou ye a, n espere ke li pa boule ankò. E men, tè sa a m wè la, e la ou pral plante l? Se pa la m ap plante l. Men mwen gen yon bout. Mwen gen yon ti bout la, kote ou wè ki kòmanse raboure a. Mwen pral plante la, men vrèman kote m pral plante tè a, plan se nan yon lòt tè mwen pral plante l. M panse fanatik yo ap wè jaden an kanmenm. Da wi, paske m panse n ap kenbe fanatik yo okouran de tout evolisyon jaden an. Nou montre yo semans lan jounen jodi a, nan ki limit ke l ye, malgre se yon semans ki, mwen kapab di, ki prèske a mwatye pèdi. Mwen montre, nou montre fanatik yo nan ki limit semans lan ye. N ap toujou kenbe yo enfòme lè l plante, lè l sèkle. Paske fanatik yo, ilèvrè gen k pa la k ap viv nostalji peyi a, ki ta renmen wè kòman peyi a ap evolye, keseswa nan agrikilti, keseswa nan kilti, keseswa nan lòt domèn. M panse gen anpil moun ki kreye de kontni sou rezo a pou montre moun yo peyi a, men nou menm tou n ap montre yo sa ki gen a wè avèk agrikilti, n ap toujou montre yo travay ou menm ke ou menm w ap fè, paske la nou kòmanse avè w la, nou montre se moun yo semans lan, men n ap toujou montre yo rèl jaden yo. Pou premye faz la mwen konsyan e lanati. Premye semans mwen pèdi a, sa e te koz lanati ki fè m te pèdi l. Men dezyèm semans sa mwen di w ki pèdi la, pou mwen m mèt di w, mèt di e leta peyi m ki fè semans lan pèdi. Paske pandan se tan moun yo t ap fè netwayè nan kannal la, gen anpil mwayen yo te ka itilize pou ki ou pa t deranje nou. Pou egzanp, si toutfwa w ap fè, w ap netwaye kannal yo, m kwè yo te di 20 jou. Y ap netwaye kannal 20 jou, yo pran yon kantite moun yo mete pou fè 10 jou, m kwè, yo mete pye moun fè 10 jou. An apre sa ankò, yo mete yon lòt kantite a fè 10 jou ankò. Ou yon teknik moun yo anplwaye pou yo detwi malere. Si w ap fè, pito yo te met tout moun yo travay, yo te fè 10 jou. Egzakteman. Oubyen yo te annik fè moun yo fè 2 jou, 2 jou travay, yon jou yo lage dlo a. Yo travay lendi, madi, mèkredi yo ta lage dlo a. Yo ta travay jedi, vandredi, samdi yo lage dlo a. Yo pa wè nan faz la ditou. Se annikman krik kenbe dlo a, tout jaden ap pèdi. Bon gen de pafwa sa k fè m vin sa la. Se gwo ponyèt ou, pandan se tan m gen dwa fè yon fason al dèyè dlo a, gen lòt moun ki nan menm pwoblèm avè m tou. Li gen dwa al fè yon ti al dèyè l. Se youn nan rezon k fè plan pa pèdi nèt. Ok, se sa k fè w jwenn ti gout dlo pou. Men ki plan, se vre ke plan an pran kou, men kounye a ki pwosesis ke w pral itilize la, plan an li prèske la, li prèske nan liy pare, ki pwosesis ou pral itilize pou pike l, paske nou, ou eksplike nou deja ke w pèdi yon pil lajan, e nou pa bezwen imajine, paske de bèf an Ayiti kounye a, pou nou vann pri bèf, de bèf la ap vini pou plis ke 30 000 dola deja pou nou kapab di ke w deja envesti, men kounye a tout rès wout la rete pou fè, ki jan ke w konte reponn a pèt sa yo? Bon, ou konnen, depi nan domèn nan w ye, w ap toujou fè fason mete yon may, met may ou deyò kanmenm. Men nan dezyèm bèf m te vann nan, mwen te gen yon ti kòb ki te rete, mwen gen yon ti kòb ki te rete, se avè l mwen kòmanse fè bèl travay, paske m gentan rabou kase tè a. Tè a gentan pran de kout chari deja. M kase l, m te kase l yon premye fwa, m rebrase l yon dezyèm fwa. Mwen, m ap jwenn mwayen pou m pike plan. M ap gentan gen, m ap jwenn kòb ankò pou m pike l. Kounye a se faz angrè a, se faz angrè a la mwen m ap avèk sakle a. Bon, kanmenm, kou l rive, Bondye ap fè yon fason, li di yon bagay kanmenm. Men m poko wè faz la. Men pou le moman, m konnen tè a gentan pran de vèsman, de. Ya, sa vle di ou wè kote ou pral prepare tè a, ou wè kote ou pral pike plan. Sèlman ou poko fin wè kote ou pral mete pwodui avèk sakle. Ann al espere pou de pèd ke de mal. Men bèf sa yo e pou ou? Bèf sa yo pa pou mwen. Bèf sa yo pa pou mwen. Paske nou konnen ke se majorite moun k ap travay tè, sitou nan komin Kanperen, moun k ap travay tè toupatou nan peyi a yo, yo toujou renmen tou rantre nan domèn elvaj la, paske se de bagay ki yon ti jan konekse, elvaj avèk agrikilti. Ou gade bèf tou? Wi, mwen gade bèf. Tè a kote mwen fè semans la tou pou byen di fanatik yo, pozisyon an ke wè mwen fè semans lan, se pa tè, se pa yon tè mwen gen anpil espas ladan l. Se mwen mèt di se prèske espas semans lan. Se espas semans lan ki pou mwen, se yon tè m fèmen, m fèmen tè a, mwen fè semans lan pa rapò a kannal la ki pi pre a, m itilize l pou mwen fè kannal la, pou mwen fè semans lan. Kote m pral plante plan, dlo a pa yon ti jan twò fasil. M ap jwenn dlo pou m mouye l alèz wi, men chak jou pou jwenn dlo pou mouye pepinyè a, li pa fasil. Li pa fasil. Ebyen, e si w ta gen yon mesaj ou t ap voye pou moun k ap gade videyo a, pou jèn parèy ou yo de nos jours ki la, k ap, se swa k pa vle fè anyen, oubyen ki pa jwe, bon, an reyalite, voye yon mesaj pou jèn yo k ap gade w jounen jodi a. Bon, premye mesaj m ap voye pou tout jèn k ap gade nou sou chanèl la, m ta konseye yo pa pè, menm si w ta fè yon ti jaden, pa paske w wè l pèdi pou dekouraje. Mwen menm si m t ap gade sou sa k pèdi deja, m pa t ap kontinye. Sa di, nan jaden an gen defisi menm jan l gen avantaj la, gen enkonvenyan tou. E m ta konseye tout jèn fè yon fason, menm lè w pa fè, menm lè w pa ka simen de, ou pa ka simen twa, met youn. Si w fè yon fason ou simen yon liv zonyon, li gen anpil rantab ladan l. Ok, li rantab. Wi, wi, li gen anpil rantab. Si yon liv zonyon, yon liv zonyon si w simen l li pa pèdi, gen bagay la ou ka prèske fè yon 150 000 goud. Ok, sa vle di ou pale de 30 000 dola ayisyen. Wi, 30 000 dola, yon liv zonyon ka fè 30 000 dola. Si li pa pèdi. Ok, ok, sa vle di li rantab, sa vle di tout ti jèn. Se yon jaden ki rantab. Ou voye mesaj la pou ti jèn yo, tout ti jèn k ap gade videyo la jounen jodi a. Nou wè jèn gason sa a, se tout sa l fè, se nan travay latè l fè l. Se vre se yon nèg ki te rete lekòl, li rete sou ban lekòl, li aprann, men ki vin di ok mwen vle travay latè paske l jwenn avantaj pa l tou nan travay latè, ebyen li voye mesaj la pou nou, nou menm ki ap viv, pa mete konplèks nan lavi nou, pa kite lefè ke ou te fè filo, filo, ou di ou se filozòf ou p ap sal kò w, paske travay latè tou ou konnen l, depi w ap travay tè ou konnen pafwa fò w sal. Fò w sal. E li vle nou retire konplèks nan tèt nou, an nou travay tè pou konsa n ap itil peyi a, paske pwodiksyon nasyonal la li enpòtan anpil, men konsa tou n ap itil tèt nou. E zonyon an se yon gwo jaden li ye, lè m di w zonyon an, si w sansib ou p ap plante l. Dan tan lontan mwen m te konn pè plante zonyon pa rapò ak kantite, lè m pa t ko gen twòp konesans de jaden an, m te konn fè anpil defisi ladan l. Rezon, se yon jaden sitou lè l pare jwenn lapli, li pouri anpil. Lè yo te konn pouri, m te konn mache, e pa yon bagay bèt manje fasil. Li difisil pou jwenn bèt ki manje zonyon. Lè zonyon pouri, se m ranmase yo jete. M te konn fè. M te konn jete yo. Men kounya, kounya m pa pèdi anyen nan zonyon m ditou. Menm fèy zonyon an, m pa pèdi yo. Sa w fè avè yo? Avè bon. Pou mwen mèt di kounya la, ann fè yon ti bese. Fèy zonyon, mèt zonyon pouri a, fèy yo, mèt yo vin sèvi m angrè. Ok, yo k sèvi angrè, yo k mete w nan limit ou ye la. Deja mèt yo, yo k mete m nan limit sa. Paske lè m di nou mwen fè konpòs la, se lè w wè zonyon an, lè m ap rache zonyon sa k pouri yo, fèy la yo, Mwen avè yo, e yo mwen repwodui ankò, m fè konpòs la, jis pou m fè angrè, pou m fè zonyon an la. Sa se menm lè m di w konsa mwen pral fò m met angrè nan zonyon an, m ap kite omwen yon pasèl ladan l la, m p ap met angrè ladan l. Pou wè evolisyon an. M ap fè la, m ap fè sa biyo. W ap fè l biyo? Wi. Wi, sa m di w, pou w kapab wè evolisyon an, pou w ka wè diferans lan. M ap fè yon ti bagay kanmenm. Moun, e pa, gen moun ki konnen l. Lè jaden an pa gen angrè chimik lan, gen moun ki konnen l. Se pezape, fò m gen yon ti bagay lè yon moun vini pou m di l li, zonyon sa pa gen angrè ditou. Menm lè grenn nan piti, kantite tan l ap fè lakay li a pou yon lòt bagay ekstraòdinè. Men kilè ou konte fè yon kouch angrè konpòs, an al di konpòs ankò? Pou mete nan zonyon an? Paske nou ta renmen montre fanatik yo, nou ta renmen prepare ansanm avèk yo yon konpòs. Paske fanatik yo ta renmen konn sa konpòs la. Lè m ap prepare konpòs la? Egzat. Waw, bon. Lè m ap prepare konpòs la, fason m fè l la, m pa tèlman, tan an yon ti jan dwòl pou mwen, m tèlman pa gen tan. Se pezape mwen fè l, se pa yon bagay m fè yon sèl jou. Sa ka rive, si m vle fè l pou fanatik yo wè l, m ka oblije chache sa, chache sa m ap chache yo, lè m ap fè l. M fè yon sèl fè l. M ka fè yon videyo konsa. Paske lè w tande w rache zonyon an, premyeman lè m rache zonyon an, m gen yon tou la, mwen gen yon tou mwen fouye, lè m ap rache zonyon an, fèy zonyon, zonyon pouri, mwen lage yo nan tou a. Dezyèmman, m ap rache po w, lè w ap netwaye po a, yon pakèt fèy ki sòti ladan l toujou, mwen lage yo nan tou a. Bètrav, moun ki plante bètrav, menm lè m pa plante bètrav, kit m plante l, kit m pa plante l, moun ki rache bètrav tou, m pase, m pran enpe sak bètrav, pay bètrav, bètrav ki pouri. Apre fèy bètrav la, n pran pay chou, kaka bèf, kaka kabrit, kaka poul, tout sa n jwenn nou lage yo nan tou a. Sa vle di anyen pa pèdi. Non, epi sa, annapre, nou chache fèy bwa, akasya, doliv, konn tout sa yo fasil. Lesena, plizyè lòt fèy nou chache nou lage nan tou a. Annapre sa, mwen mete vye ponp nan tout vwazinay. Ba yo, ann sere koze a, nou gen pou n montre fanatik yo kòman yo kapab prepare yon bon konpòs. Nou p ap fin ba yo tout poul la. Si n ba yo tout poul la, yo pral gentan prepare l avan nou. E n ap nan yon videyo nou pwomèt ou sa yon lè n ap montre w kòman pou kapab prepare yon bon konpòs e ansanm avèk nou. E monchè m te kontan, m te kontan rankontre avè w wi men, monchè m te kontan wè w, monchè m kontan pou bèl travay sa ke w ap fè a. Men si gen yon moun ki ta bezwen yon konsèy kèlkonk nan men w ki pou nan kesyon jaden, kòm nou konnen w se yon galyon nan fè jaden, e ou kapab kite nimewo telefòn ou, li kapab rele w, swa pou l ba w yon konsèy, swa pou l ankouraje w kèlkonk, ou kapab kite nimewo telefòn ou. Bon, nimewo telefòn mwen se 35 70 14 23. Ok, ou repete l pou fanatik yo. 35 70 14 23. Ok. Sof ke m konnen moun yo pral kontan wè jaden an lè m pike l. Ou menm ki ta vle kenbe kontak avèk jèn gason sa a pou ankouraje l, pou kapab kontinye swiv evolisyon, pou kapab mande l yon konsèy, pote yon konsèy pou li, li kite nimewo telefòn li, se yon okazyon ou kapab fè sa, li ap byen kontan paske se yon nèg ki trè jovyal, ki trè akeyan, ki ap akeyi w avèk plezi pou l kapab, nenpòt sa ke w bezwen, nenpòt sa ke w mande l, l ap kapab eksplike w li nan kesyon fè jaden. Ebyen, nou te kontan ansanm avèk ou, nou espere ke ou te byen kontan patisipe ansanm avèk nou tou nan videyo a. Pa bliye pataje videyo a. Ou menm ki pat ko abòne, pa bliye avan w ale, pa bliye fè sa. Abòne avèk chanèl la. E n ap retounen pou yon lòt videyo. Tchaw!